gen nan men m pou m fonksyone. Depi kòt tete l kòmanse ap bat bwavo, nèg pap ret sou li ankò, epi m lage l. Èske m ka chita la maten, midi, swa nan kay avèk yon nèg, sèlman la pou m fè sèks? Men apa de apa yo ap vin la e nou sanble. Solèy mesye bèl. Ti pye bwa sa la pa bon men ti pouchè la yo oblije pote l anba l. Kèt. M tap priye Bondye pou m jwenn yon bon fanm. Bondye ban mwen l. Bon fanm. Tèlman renmen l. Ah, pral kraze w la. Pral kraze w. Ah, ki koz sa? Bon, depi talè a map bat ou la. Ki kote? Ki kote? Ou menm wi. Bon, m pap ka rete twòp non paske fò m al antre zonbi yo paske depi maten ap travay. Ouf, sa pa cho. Ti bouzen pale limena mal. Se mwen Katiana wi. Manman w pale w, papa w pale w, se pou w tande. Bon zanmi, se lè sa bon, nan move tan, y ap kite w pou kò w. Yo toujou di w bèl, ay la. Yo, bad boy, ban m di w yon pawòl. Non, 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 ban m di w yon pawòl. Wè, wè wout ou pran an? Ou pran move wout la. Sans inik tèt dwat. Ki move wout m pran pitit? Se zen m vin ba w pitit, pran bò zen an jodi a mwen menm pitit. Tande, kòman nan, nan, ou konn nan zen avè w deja? Pitit poze w, mwen menm se Katiana m rele, m pa tòg cheri, Katiana. Depi kilè Li menm ak gran jipon. Depi kilè Katiana? Anben chache konnen pitit, chache konnen cheri. Mande pou mwen nan zòn nan, Katiana. An kounya ke li ye Katiana w rele? Wi Katiana, Katiana. M defini tou m pa vini pou m fè bri avè w se zen m vin ba w pitit. Ki koulè w gen la? Kòmsi m wè w koulè jòn abriko. Lè fini mari m byen okipe m, byen okipe m sou wè sa cheri, pale avè m. M gade kèk bagay moun ou vòlè epi yo fè yon enspeksyon nan mouda w pou yo fè w devni non. Gade m pitit! Li vin ak gran jipon, gade m pou wè. Men ni, li vire l tounen. Si m gen zam sou mwen, m tire kaka a la wi. E pa vre, pa gen zen sa nan men w, Katiana k nan zòn nan. Bon m poze w kesyon. Èske se yon enspeksyon ou gen nan mouda w yo voye w mouri ki fè se sou kach nen w rive? M pa gen anyen dèyè m cheri, renmen m renmen w nan zòn nan cheri. Dat, dat m ap mande pou w kach nen m byen renmen w. M renmen w vre wi, m ta manje w. M ta E pitit poze pitit, pa fè zen sa nan pitit. Ey, ey, ey! Oh, yon bon ti bannann ki ta. Ban m di w pawòl. Wi pitit. Wè Kelly, se poutèt manman w ki se yon malerèz m konnen trè byen nan zòn nan. Bad boy, m t ap koupe de boul grenn ou. Yon sèl kou m wè w transfòme e ti jip ki sou ou. M ta fout kaka w kalòt wi. Tonnè boule m ta pete vizaj ou wi. Ban m di w pawòl. Ou konn sa pase? M ap tiye w non. Ou wè si w panse mwen w bezwen bay pote peche w e pa mwen w ap jwenn. E mwen te m ba w kèlke minit pou lage pye w la. Ok pitit, ok. Sonje sa w fè m byen renmen w, m anvi manje ti bannann sa pikliz. Paske m pa gen nan men m pou m fonksyone. Lasosyete kou fomi voye m jete. Men yo bliye si lavi s on boul li ye. E pou vye azizwèz sa ou pa vle m gen w lan. Demwazèl. Kanmenm m ap gen w nan de pla men m. Nan de pla men m ti pa fini sa. Bèl timoun. Manje zòn sa. A fout djòl bòbòt ou an. Anben ok kach nen. Pi devan m ap kwaze avè w tande. Kot sa? Bon depi talè a m ap bat ou la. Ki kote? Ou menm wi. Ah. Sa w ap di a monchè? Chwazi yo sèlman m ba w la wi. Manèt la pat bon monchè, bon pat gen chans monchè. M pa pran la. Monchè, bon m di w, si manèt la bon m tire deja la wi. Si m pa bon. La m pa kite w fè anyen ankò la. Anyen. Gòl m pral ba w. 5 0. Ou sanble pirate jwèt la tou menm. 5 0, 5 0. Gòl tèt. Ki bò? Gòl tèt. Ki kote? Ki bò? Ki nan kare nan la? De. M pa konn kisa pou m fè ak sa. On nèg pa itil ou anyen maten midi swa, chita devan on ekran, a on manèt nan men l, li pa itil moun anyen, fòk moun manje, fòk moun met rad, li chita devan on manèt, li pa itil menm tèt li anyen. M pa konn pou ki rezon non. On nèg sèlman la pou m fè sèks sèlman. Cheri, pran yon ti byè mwen cheri. Cheri, pran yon ti byè mwen cheri. Jan w ap fè djòlè w fò. Mwen m panse w te pi fò wi. Malgre manèt yo pa menm bon menm. Gade, gade, gade mouvman en. Talè, talè cheri, talè. Fon ti poze. Sa pase byen. Kot manje a? Ou genlè pa fè manje a cheri. Mwen sèvant la ap tounen ban mwen manje a. Fon bòl la. Sèvant la prèske fini wi. Mwen la pou lekòl nan kwizin nan. Cheri, fò w voye je sou li bebe. Se pa depi dat li li kòmanse lontan. Ok, sa pase menm. Sa w gen ou fache a? Ou fache konsa, pa la m avè w bebe. Ou konnen, ou konn pwoblèm mwen deja. M pale w twòp. Chak jou w leve, w chita devan ekran, w manèt nan men w, w ap jwe san rete. Ki lòt bagay ou ka fè? Ou leve w chita chak jou. Cheri, fò w konprann mwen bebe. M pa di w sa avan yè. Ou panse m pa renmen w bebe? Bon m di w, sa avan yè la, sa avan yè la m avè w te konn travay wè wè ok. Ou konn, peyi a pa ofri moun anyen. Ou ka ap travay, ou fè nou tout bak ou nèt, anyen ki serye pa ka mache, ou diplome tout kote, anyen pa ka, tout kote ou chache ou pa ka mache. Se pa mwen. Men ou montre m pa gen volonte tou, chak jou leve, zanmi w yo vini, ou chita devan yon ekran, manèt ou nan men w, ou pa fè okenn, ou pa fè okenn sakrifis tou. Cheri, m wè, m konprann sa w di a, m konprann sa w di a, men gade w, gade w byen, epi gade kote m rete. Omwen, ou ta ka gon ti konsyans cheri. Pa devan zanmi m nan pou vin fè sa la a. Oh, misye wè kote m antre a. Hein? M pa mete w nenpòt kote. E pa tout moun ki gen chans sa a nan lavi. Bon, antouka kote w mete m nan e pa sa ki enpòtan. Kisa ki enpòtan pou ou cheri? Lenpòtan ke ou pral chèche yon bagay pou w fè, oubyen mwen menm, chèche yon bagay pou m fè. Kòman sa cheri? Sa k pase? Ou pa santi w alèz? Ou pa alèz? Non, m pa fin alèz. M p ap pran twòp detay non paske gen moun ansanm avè m, m panse n ap pale aprè. Wi, ok, dakò cheri. Sa k posib pou m wè si m ka kenbe m ansanm. Alèz, alèz. Paske, jwenn yon bon fanm deyò a pa fasil non frè m. Pa fasil non men. Ou pa ou pwofite vit bon bòl la non, ou pa fè sa. Mwen bòl menm. M konnen w wi, m konnen w. Ou wè li, ou wè li, ou wè li. Ou wè li, ou wè ou m bòl la wi menn. A, m konnen w. Antouka frè m, fò m di w byen. Fò m di w byen wè pou fanm sa, m ap janbe lanmè a pye. Mwen di sa. Antouka vagabon k panse l ka pran fanm sa nan men m, m pa bezwen konnen, l ap mouri klè. Tou manje l ka ou trankil pa ka bay. Paske m pa gen nan men m pou m fonksyone. Lasosyete kou fomi voye m jete. Wè jès sa m fè a e wè m ap ri, e pou bon wi cheri, men w konnen depi m wè w m pa ka pa ri. Sa vle di depi m wè w sèlman se souri k sou lèv mwen. Men e lakay w m ta pral la pou m te fè ti pale avè w, men w konnen m panse papa w ka la. Alò te gentan pale m de papa w deja, m pa vle kòmsi pou l ap choke w. Ou wè sa m di w la? M jis al chèche w pou m vin pale avè w. Men sa ke m di w m bezwen w pou n fè ti pale. Sa vle di, ou konnen kòman peyi a ap dewoule. M te rich an mas, m t ap fonksyone vrèman, men domaj wè papa Bondye nou yo, yo pran Channmas yo fè l fè grimas. Pran peyi a antyè. Sa jis pou m esplike w ke nou t ap kòmsi lage pye n Sendomeng pito paske imajine w byen, ou wè kòman peyi a ap dewoule, m te gen yon moto nan men m, bon l an pàn. Bon, sèl sa n te ka fè ki pi enpòtan, se al Sendomeng. Sa w panse de sa? Al Sendomeng? Sendomeng bebe, m pa renmen ide sa non. Nou ka rete la, nou fè ti pwogrè nou. Paske Sendomeng yo pa ba moun valè vrèman. Nou ka rete la, nou fè ti biznis, ti bagay. Epi, nou degaje nou a lavi a, menm ke lavi a di vrèman. Nou ka fè tout mwayen pou n soti nan sa n ye a. Imajine w vrèman, nou te ka fè biznis an Ayiti. Mwen wè kòman jodi a w pral nan biznis ou, ou tande tire. Demen si ou oblije pa ka ale. Sa vle di, yo ka pran biznis nou, fè tout sa yo vle. Men si n Sendomeng cheri, ann imajine w, vrèman vre gen imigrasyon. Oke, kounye a n ap travay pou n legalize tèt nou, pou n lib nan peyi an tou, paske tout moun ki nan peyi an pa janm vini. E paske yo legal, nou menm, nou ka chwazi, oke n ap travay, pa egzanp ou konnen gen bil pou n peye, nou p ap ka rete sou bil n ap peye yo, n ap toujou met yon ti kòb apa lè n touche, epi nèke fin touche l, epi nou fè paspò nou, sa se nou met viza. Sa m pa wè sa yon pwoblèm non cheri. Sa cheri, m wè w gen volonte pou w ede m. Kòm mwen wè l ap fin ta, m pa ka ret kanpe la, talè papa m pral vini kote m. M a wè li non kite. Mache madanm nan mesye. M t ap priye Bondye pou m jwenn yon bon fanm. Bondye ban mwen l. Bon fanm. M tèlman renmen l. E menm m di l renmen l, li ka pa kwè wi. Men sof ke m konnen non l ekri an gran lèt nan kè m. Monchè, antouka, li ban m yon ide men Sendomeng nan li ban m. Demwazèl. Sa w fè m? Sa w gen pou w di m? Sa w pral di avè m? Depi lè w ap rele m. Sa pou w fè m? Sa w pral di avè m? M tande gen yon ti pwovèb kreyòl ki di depi yon moun pa gen rele w menm si l pa gen pou l ba w, l gen pou l di w. Men ban m sa w ap ban m nan. Si w pa gen pou ban m. Bon, antouka, m ap kòmanse, m ap vrèman felisite w. Paske depi m ap mache, premye fwa ke m fè fas avèk yon zanj sou latè. Ou genlè w pa konn mache vre, paske depi sou lè w jan m wè w la, ou tou sanble yon moun ki sot nan mòn. Yo toujou di si andeyò pa bay, lavil pa manje. Ebyen ou gen rezon di sa w di a, paske nan tout kote w soti a, m pa kwè ou ta ka janm wè bon moun ki bèl. Depi kilè sa se te yon pwoblèm si yon gason felisite yon fanm? Talè, dèyè vòlè telefòn mwen, dèyè bous mwen oubyen di m, sa k pase? Sa w bezwen? M se yon vòlè vre, men m pa anvi vòlè ni telefòn nan ni bous la. Ou gen lentansyon m se vòlè w. Hey! Kounye a jan m ap gade w la, gade eta mesye a bon sa sa? Kot sa soti granm maten an la? Ou dèyè vòlè m, gade m byen pou wè w ka okipe m. M genlè pa ka okipe w fizikman, men sikolojikman e mantalman ke m ka okipe w. Oh non cheri, m pa gen pwoblèm nan tèt. Pwoblèm lajan m gen, pa pwoblèm nan tèt. Antouka, bon m di w, m konprann ke teni m oubyen kapab fason m ye a pa fè w plezi. Men sèl bagay ke m vle eseye konprann se renmen ke m renmen w. E si ke m pase pa lanmou pou m genyen w, m panse se pi gwo prèv ke m kapab bay tèt mwen, ke m kapab posede w. Yon vye nèg mòn tankou w, sa lanmou lan pral itil mwen? Sa lanmou lan pral ofri m? Sa m fè l? M pa tande. Antouka, bon m di w. Lage m! Kout mwen vin la, vin gate. Ou konn sa k pase? Kòm m tande e fanm ou bezwen, si manman w la toujou, konn sa w pral fè? Al pran manman w oubyen chèche fè e pa wè m ka sanble w. Konprann? M pa konprann kòman Ayisyen viv kounya la. Yon sèl bagay, konnen ke m te travay, dyab la travay, li pral chache lajan l. Kounya la, bagay yo vin rèd, mesye, gade yon manman. Yon kle, men se kle an move. Ay! Wi, alo. Kòman w ye? Ou anfòm? Non, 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 non. Se pa t kondisyon sa m te gen avè w. Te gen kondisyon, travay ou fèt, w ap vin peye m. Men, ou pa ka ap rele m nan telefòn pou ap di m konsa ke bagay yo pa bon pou ou. Bon, m konnen ke ou jwenn yon tiraj lotri. Hein? M ap fè w mache, m konnen, m konnen. M konn tout bagay. M konnen. Wè, m ap di w bagay sa, jodi a la, bon w rele m, degaje w frè m, w ap vin peye m. Ebyen, ou konn sa w ap fè mwen? Kisa? Non, non. Kòm se dyab la ki te travay travay li, sèlman m ap rele l, m ap voye l al chache lajan li. Wi, m ap voye dyab la al touche kòb la. Konprann? Dyab la pral touche kòb la. M ap voye dyab la al chache lajan. Wi, dyab la gen pou l al chache lajan. E m ap pran sa m jwenn. M jwenn manman m ap pran, m jwenn papa m ap pran, m jwenn pitit m ap pran. M ap voye dyab la al dèyè kòb la. Kòm se dyab la ki te travay, m ap voye l al dèyè kòb la. E m konnen dyab la, o pi pa fè sa, se pa mwen menm non k ap fè l. Dyab la pral chache lajan l. Se li ki te travay, li pral chache lajan l. M ap tann ou. Mesye, gade yon kreyòl mesye. Mesye, ti pasta ta manje l wi. Domaj mesye. Dwòl la menm. Se pa fanm nan bèl se vre men kesyon a pran manman m nan men.